Nan kòmansman, pa t gen anyen pou tande, pou manyen, pou kapab wè. Se te yon espas vid. Sèlman fènwa te kouvri toupatou, epi anyen ankò. Men Bondye te la, epi li te gen yon bèl plan. Bondye di, M ap pran tout sa ki vid epi m ap plen li. Nan plas fènwa, m ap mete limyè, epi san mwen pa sèvi ak anyen, m pral fè tout bagay. Menm jan yon manman zwazo souke zèl li sou ti ze li yo pou ede yo kale, Bondye t ap vole sou fènwa a ki te fon e san okenn bri ladan li. Li t ap kreye lavi. Bondye te pale, Se fini! Epi nenpòt sa li di te rive fèt. Bondye di, Bonjou, limyè! Epi limyè te klere nan fènwa a. Bondye rele limyè a lajounen, epi fènwa a lannwit. Bondye di, Ou bon! E yo te bon vre. Alò, Bondye di, Bonjou lanmè, bonjou syèl la. Epi yon gwo espas te parèt. Li te laj, li te fon e li te wo. Bondye di, Nou bon. Epi yo te bon vre. Alò Bondye di, Bonjou latè. Epi falèz yo, mòn yo ak plaj yo te monte soti nan lanmè a. Bondye di, Nou bon. Epi yo te bon vre. Bondye di, Bonjou pyebwa, bonjou zèb ak flè. Epi tout bagay toupatou vin gen lavi. Li fè ti boujon yo pouse, li fè flè yo grandi. Bondye di, Nou bon. Epi yo te bon vre. Bondye di, Bonjou zetwal, bonjou solèy, bonjou lalin. Epi gwo boul dife yo t ap vole nan fènwa a. Boul yo te koulè oranj ak vyolèt, epi yo t ap vire kou toupi. Bondye di, Nou bon! Epi yo te bon vre. Bondye di, Bonjou zwazo! E zwazo yo plen syèl la. Yo t ap chante, yo t ap vole. Bondye di, Bonjou pwason! Epi pwason plen lanmè a. Yo t ap naje, yo t ap sote. Bondye di, Nou bon! Epi yo te bon vre. Alò, Bondye di, Bonjou zannimo yo! Epi tout zannimo yo vin jwe. Tè a te plen ak tout bagay ap fè bri. Bondye di, Nou bon! Epi yo te bon vre. Bondye te gade tout bagay li te fè yo, epi li renmen yo, epi yo bèl paske li renmen yo. Men Bondye te fè pi bèl bagay la an dènye. Depi nan kòmansman, Bondye te gen yon gwo rèv nan tèt li. Li ta pral fè moun pou pataje jwa li ki p ap janm fini. Yo ta pral vin pitit li, epi latè ta pral vin yon paradi pou yo. Konsa, Bondye te mete souf lavi nan Adan ak Èv. Lè yo louvri je yo, premye bagay yo wè se te figi Bondye. Epi lè Bondye wè yo, li te tankou yon moun ki fenk papa. Li di, Nou sanble ak mwen, nou pi bèl pase tout rès bagay m fè yo. Bondye te renmen yo ak tout kè li, epi yo bèl paske li renmen yo. Konsa, Adan ak Èv te pran chante avèk zetwal, ti rivyè yo avèk van nan pyebwa yo. Chante a te yon bèl kantik lanmou pou Bondye ki te fè yo a. Kè yo te kontan anpil. Epi anyen pa t fè yo ni tris, ni santi yo sèl, ni malad, ni pè. Bondye te gade tout bagay li fè yo, li di, Sa a bon nèt. Epi yo te bon vre. Men tout zetwal yo, mòn yo, lanmè yo, planèt yo, ak tout lòt bagay pa t ka konpare ak lanmou Bondye pou pitit li yo. Menmsi li ta dwe deplase syèl la ak tè a pou rete toupre yo, li t ap fè sa pou toutan gen tan. Nenpòt sa ki ta pase, nenpòt sa li ta koute, Li t ap toujou renmen yo. Epi se konsa bèl istwa lanmou an te kòmanse. Adan ak Èv t ap viv ansanm ak kè kontan nan paradi a, epi tout bagay t ap byen mache pou yon ti tan, jis rive jou tout bagay te vin gate. Bondye te gen yon move lènmi. Non li se Satan. Yon lè, Satan se te pi bèl zanj ki te genyen. Men sa pa t ase pou li. Li te vle vin menm jan ak Bondye. Li te vin chaje ak ògèy, move lide ak rayisman. Konsa, Bondye te oblije mete l deyò nan syèl la. Satan te fache anpil epi li t ap chache yon jan pou fè Bondye mal. Li te vle kraze plan Bondye a, sispann istwa lanmou an la menm. Ebyen, li te tounen yon koulèv epi li kanpe nan jaden an. Bondye te pase Adan ak Èv yon sèl lòd. Li te di yo, Pa manje fwi ki soti nan pyebwa sa a, paske si nou fè sa, n a kwè nou konnen tout bagay. Nou pral sispann mete konfyans nou nan mwen, epi lanmò, tristès ak dlo nan je pral tanmen sou latè. Ou wè, Bondye te konnen si yo te manje fwi a, yo ta vin kwè yo pa bezwen li ankò, epi yo ta chache jwenn kè kontan san li. Men Bondye konnen yo pa t ap ka gen kè kontan san li, epi lavi san li se pa lavi ditou. Lè koulèv la te jwenn yon chans, li ale kote Èv tou dousman, li di li nan zòrèy, Èske Bondye renmen nou toutbon vre? Si li renmen nou konsa, poukisa li pa vle kite nou manje bon fwi sa a? Podyab pou nou! Bondye pa vle kè nou kontan. Pawòl koulèv la sonnen nan zòrèy Èv epi li antre nan kè li tankou yon pwazon. Èv t ap reflechi konsa, Ou kwè Bondye renmen m vre? La menm, li bliye tout bagay. Se pa an di l tou piti, Mete konfyans ou nan mwen sèlman. Ou pa bezwen Bondye. Fè yon ti goute sèlman, w a gen yon jwa ou pa t janm panse ou t ap jwenn. Èv te pran fwi a epi li manje li. Adan te manje l ladan tou. Epi se konsa gwo gwo manti a rantre nan monn nan. L ap toujou rete la. L ap viv anndan kè chak moun. L ap di chak pitit Bondye, Bondye pa renmen mwen. Epi se te tankou yon move rèv, yon toutrèl vole soti nan men Adan, yon kabrit kouri al kache dèyè yon touf bwa, se tankou yon bagay t ap fè yo pè. Li te kòmanse fè frèt. Yon bagay dwòl t ap pase. Yo te toujou toutouni, men kounye a, yo vin santi yo toutouni e koupab, epi yo pa t vle pèsonn wè yo, epi yo t al kache. Pita nan aswè, antan Bondye t ap pwomennen, li te rele yo, Pitit mwen yo, kote nou? Adan ak Èv te konn renmen tande vwa Bondye, epi yo toujou kouri al jwenn li. Men fwa sa a, yo te kouri al kache lwen li. Bondye di, Ki kote nou ye? Adan di, Nou al kache, nou pè ou. Bondye mande yo, Èske nou te manje fwi mwen te di nou pa manje a? Adan di, Se Èv ki te fè m manje li. Bondye mande Èv, Poukisa ou fè sa? Èv di konsa, Se sèpan an ki te fè m fè sa, wi. Kè Bondye te fè l mal anpil. pitit li yo pa t sèlman vyole prensip la, men yo kase kè li tou. Yo te gate zanmi ak Bondye. Depi lè sa a, li te konnen tout rès bagay yo ta pral gate. Kreyasyon Bondye a ta pral kòmanse mache brete. Depi lè sa a, lanmò ta pral anvayi monn nan, malgre Bondye te fè yo pou viv tout tan. Ou wè, peche te vin antre nan monn nan, epi li pa t ap janm sòti. Pitit Bondye yo ta pral toujou kouri al kache nan fènwa. Depi lè sa a, yo ta pral gen kè kase epi yo pa t ap janm byen ankò. Bondye pa t ka kite pitit li yo viv pou toutan ak kalite doulè sa a san li. Te gen yon sèl jan pou ta pwoteje yo. Bondye te di pitit li yo avèk dlo nan je li, N ap oblije soti kite jaden an kounye a. Nou p ap ka rete la ankò. Men anvan yo kite jaden an, Bondye te fè rad pou yo, pou kouvri kò yo. Li mete rad sou yo, epi li te fè yo ale byen lwen. Eben, nan yon lòt istwa, tout bagay t ap fini la, lafen. Men pa nan istwa sa a. Bondye twò renmen pitit li yo pou l ta kite istwa a fini konsa. Malgre li te konnen yo ta pral soufri, li te gen yon plan pou yo, yon bèl rèv. Yon jou, li ta gen pou sove pitit li yo. Yon jou, li ta fè monn nan tounen yon paradi ankò. Jou sa a, l a siye tout dlo ki nan je yo. Ou wè, malgre tout bagay, Bondye t ap toujou renmen pitit li yo, grasa lanmou li ki p ap janm fini an, lanmou pou tout tan gen tan. Epi malgre yo bliye li epi kouri ale lwen li, nan fon kè yo, pitit Bondye yo ap toujou sonje li, tankou yon pitit ki te pèdi e ki anvi tounen lakay li. Anvan yo te kite jaden an, Bondye te fè Adan ak Èv yon pwomès. Sa p ap toujou rete konsa, m ap vini sove nou. Men se nan gwo goumen avèk koulèv la. M ap fini ak peche, fènwa, ak kè kase. M ap vin chache nou. Epi li ta gen pou l vini tout bon vre. Tan an t ap pase byen vit, e lèzòm te kòmanse ranpli latè ak anpil timoun. Tout moun tout kote te bliye Bondye epi yo t ap fè move bagay tout tan. Sa te fè Bondye mal anpil lè li te wè sa k ap pase nan monn li renmen an. Tout kote te gen maladi, lanmò ak kraze brize, bagay Bondye pi rayi yo. Men, Noye te zanmi Bondye. Noye tande vwa Bondye. Li te konn pale avèk Bondye. Li te renmen pase tan avèk Bondye, menm jan ou renmen pase tan ak ti zanmi ou yo. Bondye di. Noye, tout bagay gate. Moun yo plen mond lan ak rayisman plis pase yo renmen youn lòt. Y ap detwi tèt yo, tout moun ak tout rès mond lan. Fòk mwen met yon bout nan bagay sa a. Pou kòmanse, n ap fè yon gwo bato. Bondye di Noye. Yon move tanpèt pral vini. Men, m ap sove nou. Mwen pwomèt nou sa. Mwen pral voye zannimo yo al jwenn nou, zannimo ki trennen, ki kouri, ki galope e ki monte bwa. Epi, pa bliye pran manje pou yo tout. Tanpèt la te gen pou lave tout mechanste, tristès ak tout move bagay. Epi, l ap fè latè pwòp ankò. Bondye te gen yon plan pou pwoteje Noye. Men, Noye te dwe mete tout konfyans li nan Bondye epi fè tout sa Bondye te di li fè. Konsa, Noye te bati yon lach, sa vle di, yon gwo bato. Vwazen Noye yo te vin gade, yo t ap lonje dwèt e yo t ap ri l paske yo pa t kwè nan istwa bato a, ni koze lapli ki ta pral tonbe a. Yo te pran l pou yon moun fou. Bato a te nan mitan yon dezè, savann dezole ki pa t pre lanmè ditou, epi pa t gen yon sèl nyaj nan syèl la. Moun yo pa t menm bezwen parapli. Ale wè pou yo ta bezwen yon bato. Men, Noye pa t okipe yo. Li te sèlman okipe l de sa Bondye te di l fè a. Lè bato a fin fèt, Bondye di: Tout moun monte. Fanmi Noye avèk tout bèt yo te monte anndan li. Alò, Bondye fèmen pòt la. Epi, lapli te kòmanse tonbe. Minit t ap pase, jou t ap pase, semèn t ap pase, lapli te toujou kontinye tonbe. Epi, lapli a fè ti ma dlo ki vin tounen rivyè, ki vin tounen lak, ki vin tounen yon gwo inondasyon ki kouvri tout latè. Bato yo a ki yon lè te sanble byen gwo, britsoukou te parèt tou piti. Malgre gwo tanpèt, gwo lanm, kout loray ak zeklè, Bondye te toujou avèk yo. Epi, Bondye te pwoteje yo pandan 40 jou ak 40 nwit. Finalman, lapli a te pase. Solèy la te leve epi Noye te louvri tout fenèt yo. Tout moun rele, Wee! Noye te voye yon pijon deyò a pou al gade. Yon ti tan apre, li te tounen ak yon fèy bwa tou vèt. Tout moun te konnen egzakteman kisa sa te vle di. Li te jwenn yon pyebwa ak tè. Dlo a te kòmanse bese. Anfen, bato a te vin poze sou tèt yon gwo mòn. Lè Bondye te wè danje a te fin pase, li te di: Nou mèt soti. Epi, lè yo te soti, tout moun t ap ponpe e danse, tèlman yo te kontan. Premye bagay Noye te fè, li te di Bondye mèsi paske li te delivre yo jan li te pwomèt la. Epi, premye bagay Bondye te fè, se te yon lòt pwomès. Mwen p ap janm detwi latè ak dlo ankò. M ap mete lakansyèl nan syèl la, ki va siy nouvo kontra mwen pase avèk nou an. Se te yon kòmansman tou nèf nan mond Bondye a. Anpil tan pa t pase avan tout bagay te vin gate ankò. Men, Bondye pa t sezi, paske li te konnen sa te gen pou rive. Paske li te gen yon lòt plan avan tout bagay te kòmanse. Yon pi bon plan. Plan sa a pa pou detwi latè, men pou sove li. Yon plan pou voye Pitit li a pou sove nou. Kòlè Bondye pral desann yon fwa ankò pou fini ak tout rayisman, tristès ak lanmò. Men, se pa sou pitit li yo ni sou mond lan. Men, okontrè, sou Pitit li a ki pral mouri nan plas nou sou kwa a. Noye ak fanmi li t ap viv sou tè a. Pitit li yo vin fè pitit, pitit pitit li yo vin fè pitit, pitit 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 sa yo te fè plis pitit toujou. Jis lè te vin gen anpil anpil moun sou latè ankò. Nan lè sa a, tout moun te pale menm lang. Yo pa t bezwen aprann pale anglè oubyen fransè, oubyen nenpòt lòt lang paske youn te konprann lòt. Yon jou, antan tout moun t ap pale, yon lide monte nan tèt yo. Annou bati yon bèl vil pou nou rete, epi n ap viv san danje pou tout tan. Alò, yon lòt lide te monte nan tèt yo ankò. Annou bati yon kay byen wo pou rive jis nan syèl la. Yo di konsa, Wi, n ap di, gade jis ki wotè nou rive, tou pre syèl la. Tout moun pral wè nou byen wo e n ap wè yo tou piti anba a. Yo pral wè apre nou pa gen lòt ankò. N ap menm jan ak Bondye, n a tounen yon bann gwo zotobre. N a viv san danje. Kè nou va kontan epi tout bagay pral mache byen. Alò, yo kòmanse travay. Brik apre brik, gwo kay la ap monte. L ap vin pi wo chak jou, jis li rive byen wo nan syèl la. Yo te bati yon gwo eskalye nan gwo kay la pou monte anlè nèt. Li te tankou yon gwo gwo eskalye pou monte nan syèl la. Yo di, Mezanmi, gade nou! Nou se sèl kòk chante. Gade gwo bagay nou fè sèlman ak men nou. Epi yo te fyè de tèt yo. Men, Bondye pa t kontan ak yo. Bondye te konnen plan ki te nan tèt yo a. Yo t ap chèche mwayen viv san li. Men, Bondye konnen sa pa t ka fè yo kontan oubyen sove yo. Si y ap kontinye konsa, yo ta pral sèlman detwi pwòp tèt yo. Men, Bondye te twò renmen yo pou ta kite sa rive. Se pou sa, li te kraze plan yo a. Yon maten, yo te kòmanse travay menm jan yo te konn fè li a. Sibitman, tout bagay te vin chanje. Pawòl youn te vin diferan de lòt la. Ou wè, Bondye te bay chak moun yon lòt lang. Epi, youn pa t ka konprann sa lòt t ap di. Youn t ap di, Kòman ou ye? Epi lòt la ta panse li di, M te blese. Se pa blag non. Ou ta ka di yon bon koze tankou, Jodi a se yon bèl jou. Epi, yon moun ta ba w yon souflèt, paske yo ta panse ou di, Ou s on moun fou. Epitou, ou pa t menm ka mande repete pou ou, paske ou pa t ka konnen si w mal tande ou non. Apre sa, li pa t fasil pou yo te travay ansanm. Yo te tèlman pa t ka konprann lòt, yo te nan gwo diskisyon ak goumen, jouk travay la te rive kanpe. Apre sa, yo te gaye toupatou sou latè. Se konsa latè vin gen divès kalite lang kounye a. Ou wè, Bondye te konnen nan kèlkeswa wotè yo ta rive, kèlkeswa jan yo ta travay di, yo pa t ap kapab rive nan syèl la pou kont yo. Se pa yon eskalye yo t ap bezwen, men yon moun pou sove yo. Paske wout ki mennen nan syèl la pa te yon eskalye, men se yon moun. Moun pa t kapab monte nan syèl la, men se syèl la ki pou ta desann vin jwenn yo. Epi yon jou, moun sa ki nan syèl la ta gen pou vini vre. Anpil ane te pase, men bagay yo pa t mache pi byen. Lèzòm te toujou mechan. Yo te toujou ap malad e kontinye mouri. Yo te toujou ap kriye. Bondye pa t janm vle pou bagay yo te pase konsa. Men, Bondye t ap prepare pou fè yon bagay pou yo. Li ta gen pou ranje tout bagay. Epi, li ta pral fè tout sa avèk yon fanmi. Bondye di. Abraram, konbyen zetwal ki genyen nan syèl la? Bondye te vle di zanmi li a yon bèl ti sekrè. Abraram di, Ban m wè. Men, èske ou te janm eseye konte zetwal yo deja? Bon, ou konnen sa difisil anpil. Li t ap konte 993, 994, 997. Mezanmi! Non, tann. 1, 2, li t ap pèdi chak fwa pandan l ap konte. Li di konsa, A, yo twòp. Bondye t ap ri. Ban m di ou yon bagay. Mwen tèlman pral ba ou pitit, pitit pitit ak pitit pitit pitit, ou p ap menm kapab konte yo. Abraram te renmen lide sa a, men li t ap mande tèt li kòman li te ka gen yon fanmi. Li poko te menm fè pitit. Kòman l ap fè gen pitit pitit? Li te siye yon ti dlo nan je li. Epitou, li te twò ta pou l kòmanse fè pitit, paske li te gentan gen 99 lane. Kisa Bondye vle di la a? Bondye di. Abraram, kwè nan mwen. Alò, Bondye di Abraram plan sekrè li genyen pou sove mond lan. Bondye te pwomèt li, li di. Abraram, mwen pral fè fanmi ou vin anpil anpil. Ap gen yon lè, fanmi ou a ap vin pi plis pase zetwal yo ki nan syèl la. Abraram gade anwo nan syèl la. Fènwa a te plen ak zetwal. Bondye di. Nou pral vini yon fanmi espesyal pou mwen, pèp mwen. Epi, grasa nou, tout moun sou latè va jwenn benediksyon. Se te yon bèl pwomès. Bondye t apral sèvi ak fanmi Abraram pou sove latè. Epi, yon pitit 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 li ta vin pitit la, pitit pwomès la ki ta gen pou sove nou an. Abraram di konsa. Bagay sa twò mèvèye! Kòman l ka fè rive? Bondye mande. Èske anyen janm twò gran pou mwen? Alò, Abraram mete konfyans nan pawòl Bondye plis pase nan sa je li te kapab wè, epi li te kwè nan Bondye. Lè madanm Abraram, Sarayi, te tande pwomès Bondye a, li te ri, men, li pa t ri ak kè kontan. Non, li te gen dlo nan je li. Li te toujou anvi gen yon timoun. Èske li ka fè pitit kounye a pandan li gen 99 lane? Mezanmi, non, li te twò ta. Sarayi pa t mete konfyans nan pwomès Bondye a. Li te bliye ke Bondye toujou fè sa li di li pral fè. Menm jan li pa te difisil pou Bondye fè zetwal nan syèl la, konsa li pa t ap difisil pou Bondye bay Sarayi yon pitit. Apre 9 mwa, jan Bondye te pwomèt la, Sarayi te fè yon pitit gason. Yo te rele li Izarak pou fè l sonje li te ri lè l l te resevwa pwomès la. Izarak vle di pitit gason ri a. Epi, Sarayi te ri. Men fwa sa a, li t ap ri avèk kè kontan. Rèv li a te reyalize. Bondye te fè sa li te pwomèt la. L ap toujou pwoteje fanmi Abraram, pèp espesyal li a. Epi yon jou, Bondye pral voye yon lòt tibebe ankò. Yon tibebe manman l poko te konnen gason. Men, tibebe sa a ap gen pou pote kontantman pou tout latè nèt. Se tibebe sa a ki pral fè rèv tout moun vin reyalite.